Hey, sa k ap fèt? That's la Food Girl Gang, mwen tounen back avèk lòt videyo. Pa bliye like, share and comment and abòne sou channel la pou ka fè pati nan fanmi la. Ou menm k ap gade videyo sa la premyè fwa, pa bliye abòne avan w ale. Videyo sa baze, ok, 9, 10 bagay ki ka pwouve nou mennaj nou oubyen mari nou pa renmen nou tout bon. Premye bagay, li pa sousye. He don't care. Care mean, lè l pral dòmi nan nwit, li pa ba w yon akolad, li pa bo w, li pa priye ansanm avè w, li pa di w cheri bòn nwit. Lè l leve tou, li pa di w cheri bonjou, kòman w te pase nwit lan. Oubyen si l ta leve anvan li sòti, li pa bo w, l ale, oubyen l kite yon mesaj pou ou nan telefòn nan lè w leve pou w ka wè, pou l ka di w bonjou cheri, kòman w te pase nwit lan, ki rèv ou te fè yè swa. Depi w wè moun sa pa tès ou konsa, li pa pale avè w konsa, moun sa pa renmen w. Dezyèm bagay, lè nèg ou pa fyè de ou. Fyè mean, se tankou la li pa vle sòti ansanm avè w pou zanmi l pa wè l ansanm avè w. Tankou la, for example, ou sòti ansanm avèk moun nan, depi w kite kay la, li nan yon bwa nan telefòn l ap pale pou jis li rive kote l prale a. Lè l ap tounen ankò, li nan telefòn pou jis li tounen nan kay la. Sa se pa yon bon vitès, nèg sa pa renmen w cheri. Twazyèm, lè nèg ou pa fè jalou pou ou. Lè w nan lari, nenpòt moun, nenpòt nèg te mèt rele w, sa pa ba l pote gaz pou ou. W ap sòti, ou mete yon ti bout rad, li p ap di w cheri, why ou mete ti bout rad sa sou ou, paske m p ap sòti ansanm avè w, li pa kyè sa w met sou ou, menm si w abiye byen bèl, li p ap di w cheri ou bèl. Nèg sa, li pa fèt pou ou. Katriyèm kesyon, li pa janm pale de avni l, de avni li menm ansanm avè w. Kisa n ap fè pou fiti la? Kisa nou bezwen fè? Kisa nou bezwen ap reyalize? Nèg sa pa janm di w, tankou la l pa janm di w, cheri, men m ap achte yon bon tikè, yon tikè la pou nou al vwayaje, pou n al nan yon lòt peyi. Depi w wè moun sa pa met anyen pratik, ki pa di yo anyen pou nou vwayaje, pou nou al nan yon ti bout restoran, nèg sa, li pa fèt pou ou cheri. Let him go. Senkyèm kesyon, lè w ap nèg la, ou sou kabann ansanm a nèg la, telefòn li sou mòd avyon, li sou airplane mode. Fas ba. Depi nou nan chanm nan, li pa ka resevwa okenn apèl paske telefòn li sou airplane mode. Nèg sa, cheri, nèg sa pa pou ou. Paske nèg sa, se use li vin itilize w, sa Bondye ba ou a li vin itilize l, apre sa l ale, epi tou li gen yon bon moun nan vi l. Moun sa, let him go. Paske l p ap fè anyen pou ou, se just itilize l ap itilize w, tout sa l ap pale se cheri, an nou koupe, l ap pale de sèks ase. Depi w wè se moun k ap pale de sèks ase, moun sa pa fèt pou ou cheri. Si w wè sa k nan men w lan e konsa l ye, let him go. Bat de po dèyè w, voye nèg sa ale. Sizyèm kesyon, lè w malad. Ou, medam, lè w wè nou avèk yon moun, depi nou malad, moun sa pa kyè pou nou. N ap rele anmwe, l p ap mande nou cheri, kisa k pase? Kisa w genyen k ap fè w mal? An nou fè wout lopital. Pou se ou k pou di non, nou pa bezwen al lopital, sesi sela. Li menm li pa janm di w cheri ann al lopital, oubyen pou l vin pou pase men nan tèt ou, pou l vin konsole w, pou l di w it's okay, pou l al achte grenn pou ou nan famasi. Lè l wè w rele twòp, li ka deplase, li kite kote w ye a, li soti deyò l al pale nan telefòn. Cheri, nèg ki nan men w lan depi w wè se konsa l ye, voye l ale. Setyèm kesyon, lè nèg ou, ou di nèg la, ou pral lekòl, li move. Li te gentan di w sesi sela, fò w al fè sesi, fò w al fè sela, li pa vle kite w al lekòl. Depi w wè se yon nèg ki pa sosye de lekòl ou, si w di l pral lekòl, li pa kanpe ansanm avè w, nèg sa p ap itil ou anyen. Voye nèg sa ale. Oubyen, swa voye l retounen kay manman l, oubyen voye l al fè jwenn fanmi an, voye l ale, nèg sa p ap itil ou anyen. Uityèm kesyon, lè nèg sa sòti, li ka fè konbyen tan deyò? Si w pa rele l, li p ap rele w. Si w fè yon semèn ou pa rele l, li p ap rele w. Ou fè mwa ou pa rele l, li p ap rele w. 2, 3, 4 mwa, ou pa rele l, li pa rele w. Nèg sa pa fèt pou ou cheri. Voye nèg sa ale. Nèg sa p ap itil ou anyen. Depi se nèg se ou k ap achte figi l, k ap pede rele l nan telefòn, si w pa rele l, li p ap rele w, si w pa tès li, li p ap tès ou. Nèg sa pa pou ou. Si nèg lanmou lan se konsa l ye cheri, voye l ale. Paske l p ap itil ou anyen. Paske nèg sa, li pa bezwen w, se just se ou menm k ap pede nwi l, pede anmède li. Paske li pa renmen w, li just ansanm avè w, just pou l itilize sèks. Tankou la si l gen pwoblèm a madanm li, oubyen l ansanm avè w nan kay, li gen moun pou l fè vi l, li gen moun pou l marye, sesi sela. Si w wè nèg sa konsa, pa bat pou w fè pitit pou li. Paske nèg sa p ap itil ou anyen. Si w wè nèg ki nan men w lan, li pa janm mete nou chita pou l pale ansanm avè w, pou nou fè yon dyalòg, paske relasyon bezwen dyalòg. Depi l pa janm chita pou l pran yon jou nan yon mwa, 2 jou nan yon mwa pou li pale, pou l di w men kisa ki pa bon nan relasyon an, paske pa gen moun ki perfect. Depi w wè l pa fè sa cheri, nèg sa, li pa renmen w. Se yon sèl ti bagay la, li bezwen nan ou, se just koupe epi tou lale. Depi se nèg ki pa, lè fini tou, nèg, si nèg la pa respekte w, li toujou ap joure w, tès ou vye mo, ou te mèt ap pale ansanm avè l, l ap di w vye mo, si ou rele l nan telefòn, ou tande yon lòt vwa, ou di l kiyès moun sa, l ap di w sa pa biznis ou, sa w bezwen konnen, nèg sa pa fèt pou ou cheri. Nèg sa pa pou ou. Tout nèg ki bourik, ki pa konn kijan pou yo pale avèk mennaj oubyen madanm yo, nèg sa pa pou nou medam. Pa rete a nèg ki pa respekte nou, ki pa respekte fanmiy nou, ki pa kyè pou nou. Pa rete avèk nèg konsa. Ok, m pa vle fè videyo a twò long. M ap di mèsi a tout moun ki abòne sou chanèl la, avèk ou menm ki abòne sou chanèl la, avèk ou menm ki pran tan pou tande tout videyo a, m ap di w yon gran mèsi. Si nou vle m fè yon dezyèm pati nan videyo, kijan nou ka konnen si mennaj nou pa renmen nou, si mari nou pa renmen nou, nou ka kòmante oubyen nou ekri m nan Instagram ki se Life with Guerline.